ta vin pi bon, mwen wè se pi mal li vin pi mal. Li pa manje, li pa pale, tout bagay se mwen pou fè l pou li. Mezanmi pitit, sa l ye? Tèt chaje. Sèlman rete konsa menm. Pitit, jan w wè l la. Madanm, menm bagay la. Bon, kisa m fè la ankò menm? Bon, Fredo, m pap ba w manti. Ou wè nan lanmou, si w pa gen kapasite ou pa fè l. Ou konprann? Bon se gason l ye. Si w ka fè l, fè l, si w pa ka fè l, fè l. Dayè, ou pa gen dwa bay pyès moun ki fè pyès byen. Menm Bib la konnen ou vin sou tè a san anyen, lè w ap mouri ou prale san anyen, ou pral fè pou tèt ou frè m. Dayè, m gentan di w sa deja, met kan san w ta yo frè m. Dayè, se ou ki pral fè pou fi a, e pa fi a ki pral fè pou ou. Dayè, m ka konprann ke papa sansib, papa pran yon vle depanse, li vle wè kot kòb pa li ap pase demen maten, men fò l admèt ke se pa li menm ki pral fè. Se ou menm ki pral fè. Panse sa men. But, m pa tèlman gen tan ase menm, m pap ba w manti men, se sòti m ta pral sòti la menm, m panse ke la nou ye, n ap wè ankò men, sa w panse? Yeah man, se yon zanmi konplè w ye pou mwen man, yon zanmi konplè. Plis kote ap soti man, n ap tou soti ansanm, se la nou ye m ap sonje ba w baz pou n ka jere bagay yo man. Wè men m toujou la pou bonè man, se sòti n ap sòti man, lè m tounen la kèk bagay m a fè. Adriana, kijan w ye? Kijan mennaj ou an ye? Ah sis, pwoblèm pou moun ki ansanm avè m konsa, pwoblèm. Kòman? Steve kouche la cheri, li pa bon menm menm menm. E kisa w panse fè menm? Se ke doktè a te vin kote m, li di m konsa ke Steve gen yon dènye chans pou l siviv, se yon medikaman ki koute 3000 dola, ke mwen p ap menm jwenn li an Ayiti, se aletranje m ap jwenn medikaman. E m pa menm gen kòb pou m achte medikaman sa. M pa wè kisa m ta fè nan ka sa la. Oh se vre? 3000 dola? Cheri, kòman se lè w chita? M ap chache w anndan kay la m pa wè w non. Anfòm wi cheri m, bòn jounen epi sa w gon tris konsa cheri? Ah bebe, m pa gen anyen non, m jis chita. Men cheri, se pa pou sa w konn anndan kay la. Kisa w gen bezwen? Ou jwenn tout sa ke w gen bezwen anndan kay la. Kisa w genyen? M wè w tris, ou pa t konn konsa. M pa gen anyen non bebe, m jis chita. Cheri, pale avèk papi w, paske ou konn, se papi w m ye, mete m alèz. Se pou bagay k ap travèse w jòdi. M pa kwè w gen kenn pwoblèm. Ou nan gwo bilding kay sa, ou jwenn tout sa ke w gen bezwen. Dòmi alèz, ou manje alèz, ou bwè alèz, tout sa ke w gen bezwen ou jwenn yo nèt. Kisa w gen? M pa gen anyen papa, m sèlman yon bagay m te gen pou m te eksplike w. Enben pale avè m cheri. Fè w gen yon ti gason papa. Ti gason? Kisa sa ti gason an fè w? Li ba w kou? Non papa, li pa fè m. Men kisa l fè w cheri, ti gason di m wi kisa l fè w? Li pa fè m anyen papa. Ok, di m kisa l fè w, kisa l fè w? Pale avè m non. Sa ti gason fè w cheri, pale avè m. Papa se yon relasyon mwen genyen ansanm. Relasyon? M pa konprann. Relasyon menm? Ki relasyon? Fè m konprann pi byen. Men papa se tankou se nan yon relasyon mwen te gen pou kenbe sa mwen ta gen de tan pase yon ti jan. Jan n tande l la medam. Epi tou, èske nou pa genyen kèk zanmi nou oubyen kèk moun nou ka jwenn yon ti kòb prete? Apre sa nou ta travay pou remèt li. Pitit, ou konnen m se yon moun ki sou mwen, m pa tèlman genyen zanmi. M pa genyen zanmi ki anpil nan konsa. Bon, Adriana, ou konnen m gen anpil zanmi, men m pa kwè y ap jwenn kantite kòb sa ke yo bezwen. Men kanmenm, m ap eseye pou mwen, m ap fè tchek. Ebyen medam, ede m si toutfwa ke nou jwenn. pou te li ede. Epi tou, m te kite Steve anndan li sèl li anndan, m pral jwenn li. M te kontan wè nou, medam. Ebyen, ok. Dakò, ale. N ap kenbe kontak. Dakò. Yon bagay ke m pa ka konprann, ou manje alèz, ou dòmi alèz, ou al lekòl alèz, ou ale sou machin ou, ou vini sou machin ou, m pa kwè ke se renmen w ap vin di m la ou renmen, non m pa nan bagay sa. M ap mete w deyò pou al jwenn nonm ou an. Kite m lèse m nan kay la. Non cheri, non, non, non. Non cheri, m pa dakò. Non, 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 non. Non cheri, non, m pa tande. Ok, ki pwoblèm ou genyen? Ki pwoblèm ou genyen? Ki pwoblèm menm ou genyen nan kay la? Non cheri, m pa dakò. Ann ale, ann ale, ann ale. Non, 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 non cheri, non. Non cheri, non. Leve, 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 silvouplè. Kite kay la. Al jwenn nonm ou an. Ale, ale, ale. Al jwenn nonm ou an. Poukisa kesyon sa nan lavi w? Se pou jan m wè Adriana ap bay tèt li pwoblèm, mwen poze w kesyon an, si se ou menm kisa w t ap fè? Oh, kòman kisa m t ap fè a? Jan Adriana ye a, pa konsa m t ap ye pitit. Bon, paske l malad la, pou m te imilye l pou sa? M t ap toujou renmen l jan Adriana ye a. Mwen menm Nayou, m pa t ap rann nèg sèvis sa. E, ou se yon djèdjè. Mwen menm, m pa t ap ret ak nèg sa. Gade ti bretèl ki gen nan lari a, m t ap fè pran youn nan yo. M ale pitit. M ale non. E sa m konnen manman. Mete deyò, non, m pap ka konsa non cheri, mete deyò. Non cheri, non, non, mete deyò. Ban m kay. Non, non cheri, ah, ale, ale. Mete deyò, mete deyò. Non, non. Shit, w ap enève m cheri, mete deyò.